Nou te gen yon diri avèk pwa nwa tou. Sa se rezilta final la. Sa se bannann nan, sa se yon ti leti, yon ti vyann poul, yon ti sòs. Yon ti vè refli. Te gen diven, m gentan bwè diven an nan pale, konnen m t ap pale a moun yo, m bwè diven an. M poste yon ti vè refli pou nou, ok, yon moun ki vle. Ou kapab ale kapote, ou kapab al pataje videyo, yon bon ti bannann, yon ti leti, Allen Georges, ou pataje avèk yon zanmi. Epi l kapab enjoy. E te chèf kizin nan, Frè Milo Saint Louis, ki te pote rezilta a pou ou, ke m kwè ke ou kapab enjoy, ou pataje videyo yo, kòmantè. Epi tou Bondye ap beni w. M te gen yon diri ak pwa nwa tou, yon ti bannann, yon ti salad leti, ou konprann. K ap enpòtan, pataje, kòmante videyo yo, kote w pase, fè sa, Bondye li menm l ap beni w. E te frè Milo Saint Louis, chèf kizinyè ki te pote ti videyo sa pou w jodi dimanch la. W ap kapab al enjoy yo, pataje, kòmante, e Bondye ap beni w. Tchaw, tchaw. A chak zanmi ki pral enjoy, pataje. Al sou Facebook, Saint Louis Milo. Ale sou YouTube, Saint Louis Milo, chèf kizin. Mete l devan l epi tou w ap kab abòne avè m pou kapab wè bèl resèt, bèl ti pla, aprann prepare, aprann fè manje. Bondye beni w, tchaw, tchaw, I love you, n ap gentan pale pou yon lòt videyo.